Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou timoun ki gen vè epi k ap fè kri nan dòmi. Pou w prepare resèt sa, w ap bezwen sitwon, jiwòf, fèy simen kontra. Ou menm ki pral gen chans gade videyo sa, gade l pou jouskaske l fini. Pa bliye, mwen vann remèd natirèl pou majorite maladi. Nimewo telefòn mwen 239 410 99 39. Ou pran sitwon an, ou pran po k sou sitwon an, ou kale l. Ou pa bezwen itilize sitwon k anndan l la non. Ou pran 2 ou 3 fèy simen kontra, sa depan de laj timoun nan. Ou mete l nan dlo, w ap mete l bouyi. Apre sa, met 3 grenn jiwòf ladan l. Lè w fin bouyi l, bay timoun nan bwè l 3 fwa pa semèn anvan w dòmi. O o! Ou menm k al nan doktè yo di w pral mouri w fè kan. Ka fè te avèk li, bwè l maten, midi e swa, oke. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Dibengo, dibenga.